Hello guys, salut tout moun, byenvini sou chanèl Ernso Motivation. Jodi a se yon reyèl plèzi pou mwen pou m rejwenn nou nan yon lòt videyo kote ke mwen vin pale nou de konpòteman imen. Kisa konpòteman ye? Konpòtman se tout sa ou kapab wè, se tout sa ou kapab idantifye a leksteryè de yon moun. Se tout imaj, tout aksyon, tout jès ke yon moun kapab reflete, se sa ke nou kapab di de konpòteman. M ap pwofite okazyon sa pou m remèsye ansyen abòne m yo de fason spesyal e nouvo abòne m yo. Si w ap gade videyo a ou potko abòne ak chanèl la, pwofite moman sa, peze bouton wouj ki anba videyo a, aktive klòch notifikasyon an sou tout, yon fason donk pou pa pèdi nouvo videyo ke nou pral lage yo. E pa bliye mete yon like anba videyo a, yon fason donk pou ede m avanse avèk chanèl la. Mèsi, mwen pral pran yon ti poz, m ap tounen aprè. Ou konn remake pafwa, yon moun gen yon modifikasyon fizik ki dwòl lakay li, ou kapab wè moun sa li menm, li nève, li trè ajite, se tout sa nou kapab di de konpòteman imen. Ann al wè ansanm tip de konpòteman ki egziste. Genyen 4 tip de konpòteman. Premyeman, nou jwenn konpòteman pasif, nou jwenn konpòteman agresif, gen konpòteman manipilatè e konpòteman asèsif. Pa bliye pwovèb la di, La crainte c'est le commencement de la sagesse. E youn nan bagay ki enpòtan, se ke tout sa ke ou fè de mal nan lavi an, se li menm ke ou genyen kòm karakteristik. E se pou youn nan rezon ki fè ke nan videyo sa mwen vin di w chanje konpòteman w. Mwen vin di w chanje aptitid ou. Fè an sòt ke ou se yon moun ki sivilize. Fè an sòt ke ou se yon moun ki gen respè pou moun. E lè sa, w ap reyalize ke kalite ke ou genyen antanke moun, li vrèman ouvri anpil pòt pou ou. Pafwa, swivan de konpòteman yon moun genyen, li konn antre yon kote san ke l pa rann kont, te gen de twa moun ki te la, ki t ap enjoy yo oubyen ki te pase fè yon bagay nan espas lan ki t ap kominike ansanm. Ebyen, lefèke moun sa rantre kote a, ebyen kisa k vin pase? Tout lòt moun ki te la deja yo, yo vire do yo ale. Yo di, oh, se pa entèl? Oh, mesye sa pa janm respekte moun, tout kote l ye se tapaj l ap fè. Tout kote l ye toujou gen bri, toujou gen diskisyon, li pa janm pa sou goumen. Se pa yon moun ki konpòte l byen ditou non. Ah, ann ale, ann ale, ann ale. Ou wè tout moun vire do, yo ale, yo kite espas lan pou ou. Se yon bagay ki bèl oubyen sa lèd? Wi, sa lèd anpil, anpil, anpil. E atravè de syèk ke n ap viv lan, ilèvrè ke nou pa ka chanje yon bagay ki nan yon moun, men nou kapab konseye yon moun de fason aske pou l wè nan ki mezi li kapab amelyore kondisyon de vi l. Li kapab amelyore konpòtman l, paske lè ou gen yon bon konpòtman, sa vrèman fè w santi w ere. Paske y a pafwa, ou menm malgre tout efò ke ou fè pou pwoteje tèt ou kont enpe de seri de bagay, ou pa entegre enpe de seri de bagay ki pap kòmsi prime sou ou, ki pou deranje w nan sosyete a, ki pou fè sosyete a panse de bagay mal de ou, ebyen, sa konn rann ke pafwa ou konn santi ke ou pa yon moun kòmsi ki gen yon konpòteman ki diy, men sepandan, pa rapò a jan ke ou konpòte w, gen anpil moun ki ta renmen menm jan ansanm avèk ou. Gen anpil moun ki wè w antanke yon referans nan kominote ke w ap viv lan. Yo ta renmen viv menm jan ansanm avèk ou. Yo ta renmen genyen fason ke w itilize pou w abòde moun oubyen fason ke w ap viv la, yo ta renmen konsa. Paske yo wè nan ou yon moun ki sivilize, yon moun ki respektye, yon moun ki renmen moun e yon moun ki edike. Donk, gen yon vye konpòteman, sa p ap mennen nou okenn kote. Sa p ap itil nou anyen. Ok? Paske fòk nou evite enpe de seri de bagay. M ap imajine w, ann imajine nou ke yon moun ki toujou sou tapaj, yon moun tout sa ke l fè e toujou gen yon pwoblèm, li toujou nan diskisyon, li toujou gen kont avèk moun. Sa vle di, se yon moun w ap trè difisil pou jwenn lòt moun kòmsi ki sou serye, ki konpòte l byen, kolabore ansanm avèk li. Ebyen nan videyo sa, ilèvrè ke nou pa ka chanje sa ke yon moun genyen nan li. Men frè m, sè m, òganize nou, chanje konpòteman nou, chanje atitid nou. Se youn nan bagay k ap pèmèt ke nou gen yon trè bon karakteristik antanke moun. E pa bliye, être sage, c'est être responsable.